Nou genyen 45 santimèt. Met tèt nou la pou nou konprann sa k ap fèt la. Nou gen 45 santimèt. 45 santimèt sa a, nou bezwen li pou nou mete li an mèt kare. Nou genyen 45 santimèt pa 45 santimèt. Lè ou pran 45 santimèt sa a, ou konvèti li, ou mete li an mèt. Kisa w pral fè? W ap di se 0,45, paske 1 mèt, se 3 chif li gen ladan l. La ou di inite, dizèn, santèn. Kounye la ou di se 0,45 sa, ou miltipliye l pa 0,45, li ba ou 0,2025. 0,2025 sa l bay la, 0,2025 li bay la. Pa bliye se 2 chif apre lavigil. Kounye la ou elimine 25 sa. Met tèt nou la. Paske mwen gen anpil pwofesyonèl parèy mwen ki ap banm ti bagay sa yo, nou an 2025 sa pa sipoze repete nan bouch yon pwofesyonèl k ap di m yo te aprann depi an 2010, sesi sela, vini, tounen nan lekòl la, nòt sa pwofesè a te ba ou a, pote l tounen di l non, afè seramik 45 pa 45 se 4 grenn nan, di l non, pa gen sa. Kounye la ou di 0,45 pa 0,45 li ba ou 0,2025. 0,2025 sa, ou di se 2 chif apre lavigil. Ou elimine 25. 25 sa ou elimine a, kisa ou pral fè? Kounye a w ap di se 1 mèt divize pa 0,20. Lè w gen 1 mèt ou divize l pa 20, li ba ou 5. 5 sa nou di se 5 grenn seramik an plas. Nou di se 1 mèt sa divize pa 20, li ban nou 5 grenn seramik. Afè pou nèg ap di m yo te sesi, yo te sela, gon nèg ki di m konsa, tèt vid ou menm tèt plen, m panse si w mete sa nan tèt ou toujou, tèt la ap vin ranvèse, l ap ankò mye paske moun ki gen tèt vid tankou m yo, y a jwenn yon ti bagay sa yo lè yo tonbe atè. Ogmante yon ti bagay ou menm tèt nèg ki gen tèt plen an. Oke, n ap avanse. Nèg ki di m seramik 50 pa 50 lan, nèg ki te di m 4 grenn seramik 45 pa 45, si seramik 50 pa 50 bay 4 grenn, kòman pou 45 pa 45 lan fè bay 4 grenn? Paske lè w di 0,45 pa 0,45, li ba ou 0,25. Sa li an mèt kare. Menm jan tou sa li an mèt kare. Lè w pran 0,60 pa 0,60, li ba ou 0,36. Sa li an mèt kare. Se menm pwosesis ou wè m sot fè la. Pou jwenn kantite grenn li gen ladan l lan, w ap di se 1 mèt la miltipliye, divize pa 0,36 pou swa seramik 60, 1 mèt divize pa 0,25, 0,25 pou seramik 50 pa 50 la, l ap di w konbyen grenn li gen ladan l. Pa kont, si se yon seramik ki te gen dimansyon 20, 1 mèt 25, bon, m ap kite sa, n a jwenn li nan yon lòt videyo. Gade, tout nèg eseye met tèt nou an plas, konprann sa k ap fèt la. 15 ans d'expérience.